Wouy Jezi! On ti komès Seyè. On ti komès m ap fè, li ki tout pou mwen. Se li pou m voye pitit la lekòl, se li pou nou manje. Ti komès la rete konsa e kraze. M pa konnen kòman bagay yo pase, komès la rete konsa e kraze. M pa ka konprann bagay sa menm. Sa genyen man? Oh. Ou sanble t ap kriye. Pitit, e reflechi m ap reflechi avèk komès la konsa. M pa ka konprann kòman komès la pase, paske se komès la pou m fè, pou m peye lekòl pou ou, si w gen bezwen yon bagay pou m ba ou, komès la rete konsa l kraze nan men m. M pa konnen kòman l fè kraze. Ebyen man dja, e paske komès la w te nan fè a, se Bondye ki te mete kèk ti bagay nan men w pou w te ka fè, men kounye a si l kraze. M pa wè rezon poukisa w ap kriye a paske Bondye te ba w. Enben sa komès la pou m okipe w wi pitanm. Men ti Silòt. Papa. Di m non, pitit gason m. Gon moun ki te vin la, m travay pou li. Se vre? E kote lajan an menm? Misye poko vin peye m non. E li menm m ap tann la. Sonje m di w pa fè bagay pou moun kredi. Men w te byen bay sèvis. Ou si w te byen bay sèvis? Wi. E an palan sa frè m, ou konnen fò m mete w alèz de tout bagay paske se ou sèl kòm gason m gen. M gen yon bon zanmi m nou di k ap vin kote m la jodi an la pou m fè yon beny pou li. Men m te esplike li, paske gen anpil tan li pa wè m. E kote m te rete an, ou konnen m pa rete menm kote ankò. Kounye a m te esplike l, m di m tèl kote l ap vin jwenn mwen. Byen si l ap vini la jodi an kote m, pou m fè yon beny pou li. Enbyen wi ma, men Bondye te ba w konsa si li retire l nan men w. Se pa rezon pou w ap kriye. Men tou ma, palan de sa, pandan m soti, m soti deyò, ou p ap kwè ak kiyès mwen rankontre. Ak kiyès? Pandan m ap vini pa anba, m wè yon moun fou ki chita. Kounye a la a, m avanse plis pase m wè l sanble avèk pwofesè ki pral ban m klas la. Lè m gade m wè se li menm ki fou. Ki fou? Wi. Li chita yon pakèt bann grimas nan men l, vye rad sou li. M lè m tèlman avanse bò kote menm sanble lè m ale m pa vle pou li pa kite m pa kite l wè m. Li sanble menm kouri kouri dèyè m menm. Mwen m kouri. Sa w di m la? Wi. An pwofesè a fou? Wi. Piga se manman pit la l ap panse konsa non ki fè l fou a mezanmi. Alo. Wi, ki kote w ye pou depi sa m ap tann ou, m pa janm jwenn ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Oh, ti kote sa fout byen fre wi. E ti lapli fin tonbe, chita anba vye pye mango mwen, vye pye bwa mwen la. Vye pye avoka m, vye fig salòt nou bay sekle. Jaden m pral rejene, lapli m tonbe. Ah, mezanmi oh! Isi a byen fre, m santi menm dòmi m ta dòmi la. Oh! Oh, ki moun k ap anmède m? Telefòn m sou vibrasyon wi. Telefòn m sou vibrasyon. Alo? Alo, kòman nou ye? Oh, kiyès sa? Oh, sa w di m nan? Even fou? Oh, depi kilè, hein? Ki kote w ye la, hein? Di m non. Oh, mon Dieu! Pa gen pwoblèm, ban mwen chèche kote pita mwen ye. Bon, kiyès ou ye? Bon, pa fou, men koupe apèl la. Li koupe apèl la, wi. M pa ka wè ki moun. Ah, gade sa. Ou konnen, m konn sa, m konn sa. Bòkò a fout bon wi. Bòkò a fout bon, m konn sa. M konn men ke se ou ki fè yo, ou pa ka fin di se ou ki fè yo. Se move lide ou genyen. Bòkò a kòm l ap byen travay, m pral chache m ap peye bòkò m. Wi, kòmanse ban m sèvis. Kòmanse ban m sèvis. Kanpe la. Kenbe djanm pa lage. M byen kontan sa. Travay m byen ap byen pase la. Oh! A bon bout bon bòkò. Pa fout gen, pa gen bon toujou hein. M konnen pat janm gen bon non. Manman pit la apèn mouri men kounya poul fou nan lari an hey m pa ka konprann bagay sa menm humm. Ma. Men, ou di, se kòb vwazin nan te ba ou a? Paske, èske se sa ansanm avè w t al achte a? Non, m pa ka di se kòb lavwazin nan te ban mwen an, paske se dwe l te dwe, li te pote kòb la ban mwen, sa vle di m mete l nan kòb m te gen anndan la, se lè m rive m al achte, Manmi, ou fè vwazin sa konfyans anpil, mwen m pa fè l konfyans jan w fè l konfyans lan non. Ou fè l konfyans anpil. Non, ou konnen m byen a vwazin nan lontan, m pa panse vwazin nan te ka fè yon bagay ki mal. Ou pa menm konnen si se pa kòz li menm ki fè komès la kraze. M pa ka fin di sa paske vwazin nan m rekonèt li lontan m pa konnen l s on move moun. Poukisa kò l konnen li konnen ou lè ou al achte a kòb la pèdi a, sa fè l pa tounen ankò li ta vin di vwazin ou èske ou te jwenn kòb ou te retounen achte ankò sa fè l pat vin li pa vin la. Jwèt oh wi la. M tann frape wi ti la. Oh! Kòm, banm leve m al chèche paske pitit an miyèt kou m al gade kòman m wè l. Oh! Menm manje m a ba li, anmède m wi. M okipe l. Oh, bon koutim yon bèl ti granmoun. Manman w fou, pral sere mwen. M pral gade. M pa fè vwazin sa M pa ka fin di se li menm paske li te banm kòb la se vre m te mete l ansanm avèk kòb la se lè m al achte lè m chèche kòb m pa jwenn li. Ebyen men men li. Men li. Men kòb la te konsa l disparèt. Ebyen Bondye k konnen kòman kòb la fè disparèt. Wi manje a pa tris pou komès la ki kraze a paske ou wè li kraze jodi a ou pa konnen kisa kap tann nou pi devan paske pi devan nou ka gon ou ka gen yon pi bon bagay nan men w toujou wap fè. Ebyen ok. Ale nou antre. Ebyen antre non konsa may antre la. Ebyen m ale. Kite chèz la. Oh ton, bonswa pè a. Bonswa pitit m kòman w ye? Sa kap fèt pè a, sa fè lontan wi. Sa fè lontan m pa wè w, kote w te ye menm? Mezanmi ou konnen m pat la, bon m fè yon antre, sa fè lontan, kòman w ye menm? Ah nou la piti piti m wè w byen bèl wi. Ah mèsi ou konnen nap fè efò. Mezanmi lè m te konn ou te timoun, kounye a ou ka manje wi. Ok pè a, sa m wè kò a fin ale nèt wi, sak pase menm? Pa gen kò. Granmoun sèlman ki mete pye. Ayayay mezanmi Enton se se kote Evens lan m sòti m pa wèl sak pase menm. Bon dim Evens lan m resevwa yon apèl talè a m oblije ap chèche Evens yo dim pitit an mwen fou wi Evens depi manman Evens fin mouri an m paka gen kontwòl Evens. Li vin arive ke li vin arive fou ankò bon e di yo dim sa la wi. Li vin fou? Wi te di tap al chèche rejwenn manman l pa konn se te twòp bagay ki pote ale nan tèt ey. Wi Pa gen pwoblèm. Ah ebyen ok. Wap wè lè wap wè. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou va eskize m pou reta a, brèf, m te pase labank lan, m te ka regle yon bagay. Kòman w ye? Ou anfòm? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi. E m pase di w gen yon lòt nouvo dam ke nou pral mete la ankò pou akonpanye w paske Travay la pa ka fèt mwen kenbe sèl ou menm sèl, paske si yon jou ke ou pa ka vini, m kapab gen yon lòt moun ki ranplase m. Sa vle di m ap mete yon lòt dam akonpanye w pou ka mennen travay la pi byen. Lè l vin isi a, m espere ke ou resevwa l byen, epi tou, li te gentan pale ansanm avè m, l ap vin pote tout afè yo pou l vini, w a montre l kisa pou l fè yo. Yon lòt dam? Se kòman yon lòt moun nan travay la ankò? E mwen menm? Kòman yon moun nan travay sa se pou mwen li ye madam, m vle mennen moun m vle ladan l. Sa vle di, si m mete yon lòt moun akonpanye w, sa ou pa gen anyen pou di nan sa, m mennen moun m vle travay. M gen kont rezon m gen pou m di sa m gen pou m di, paske ou pa konnen depi ou kouche yon fi, fi a gen dwa nan tout sa ke ou genyen, li ka kòmande li menm tou. Bonswa vwazin. Bonswa, kòman ou ye? Mwen byen, wi, ou menm? Mwen anfòm wi. M wè w nan lari wi. Wi, m nan lari. E tou vwazin m te byen bezwen w paske gon bagay m te vle mande w. Vrèman? Ebyen m prè pou m tande w wi. Paske mwen remake ke depi lè w t ay lakay la lòtrejou a, nan jou pase ou te bay manman m kòb la, mwen remake ke ou te nan gade l an yon fason ke m pa t konprann. Oh! Sa k gen la gason? M nan kay la wi papa. Ti nan bay chita non. Avanse la. Wi. Ok. E sista, ann kite sa yo la pou pita. E kòman sa ye la? Gason, m pap sere di w. E kòman bagay yo ap woule pou nou? Ah, menm vye moun ou wè yo m tcheke la pou voye m anlè. Mwen te di w m ap mete w alèz de tout sa ke ou bezwen. Ebyen, menm la. Ok, esplike m kòman ke ou vle fè sa. Ebyen, travay sa se pou m voye. M fin, e, èske ou, ok, m gen dwa pwouve, èske ou p ap travay? M ap travay, men. Sa vle di se mezi kouch ou la sa, w ap travay, rilaks. Sa vle di, lè dam nan vini, m espere ke ou tande l e lè l vini ou ba l travay. M nan biwo a dèyè a. Pral wè sa, sèlman se ou avèk tout dam ou la. M ap rete tann dam nan. Dayè m pa konnen tout bagay ki pase nan tèt ey la, manman y fin mouri. Tèt li tèt la chaje. Ou kwè se panse ki fè Evens arive fou? Oh! Madanm sa w di la. Kisa m pral fè laba? Ki kote m konnen m pral jwenn li? Ki kote w panse m ka jwenn li? Pitit la m pa ka di w, mwen menm se chèche m ap chèche l. M pa konn kote m ap jwenn li. Eske ki bò apèl sa menm? Ki moun ki ba w fo enfòmasyon sa? Mwen m pa kwè nan bagay sa. Pa ka di w kiyès ki ban m fo enfòmasyon an, ki moun ki pa ban mwen. Se sèlman m tande pap yo rele, yo mande m atou pikèt, m di se mwen menm wi, kiyès? Yo di m wi, Even fou. Pitit an m fou, m pa konn kòman l fè fou depi manman l fin fè la. Pwoblèm ki poze, bon, moun nan fin ban m pawòl la, e kou pa pè la, bon m pa menm wè nimewo a, m pa ka di w kiyès. Paske, sanble mete sou lis nwa. M pa ka wè. E la fè m mal wi, m te di la kounye a m ap chèche pitit la pou mwen, si m ta jwenn li m pa ka jwenn li. Oh! Epi pou Evens montre Evens fou. M pa kwè nan bagay sa. Antoulèka, kote w prale la? M ap fè sa, m ap bay gad si mwen, m pa konnen m ap chèche. Kòm ou deja la, si w toujou menm jan pou m ap chèche. Ou kwè se bagay manman l ki mouri an ki fè Evens arive fou a? Oh non. Bon m pa konnen. Epi ale non. Antouka, yon lòt fwa ankò wi. Ok zanmi yo, nou pa fòt an nou. Tifi a, kòm di sa pwoblèm, tout pwoblèm se pwoblèm. Bon, tifi a vini fout byen bèl wi. M ta renmen konnen a ki entansyon ou te bay manman kòb sa paske depi lè w fin bay kòb la, komès la kraze. E tou tèlman konnen sa w fè a, ou pa janm vin lakay la ankò. Pou vin achte. Sa vle di, ou vle konnen a ki sa m te ba manman w kòb la? Sa vle di vye timoun kon ou vle antre nan jwèt sa? Wi, wi, m vle. M trape w piti, wi. Ah, men si w wè sa, mwen m pa wè m piti non. Ou pa wè w piti? Non. Enben, si m te ou mwen tire kò m nan jwèt la, paske jwèt la pa pou ou. Enben, wè jwèt sa li apèn kòmanse tande sè. Li apèn kòmanse? Enben, oke. Ban m di w yon bagay. Ou t ap swiv? Ou t ap swiv lè m te ba manman w kòb la? Wi, m t ap swiv. Kòman w wè m te ba manman w li? M te wè w te ba li yon jan ke menm grimas ou te annik fè, paske m pa t wè, m te wè. Men m pa di l anyen. Men ou konnen kisa m ap di w? Fèt atansyon. Ou wè m wotè ti bagay ou tankou m wotè ti chat. Men se pa tout sa m pote. Fè atansyon. Menm si w ap pi wo pase m, men e pa tout sa m gen. Fè. Fè atansyon. Ban m di w yon bagay. M ap koute w. Sof ou kite manman w jwe nan jwèt la, oubyen ou rete an silans. Ban m di w yon bagay. M gen plan pou ou. E si w gen malè, ou rive w rakonte manman w sa, l ap grav pou ou. Si w konn bout kenbe l nan kè w. An plis wè sa, m ap kenbe l nan kè m wi, m ap kenbe l jouk m retounen kenbe l menm. Men m p ap di manman w, ou konnen poukisa? Se pa paske m pè w, ni paske m konnen w pral fè yon bagay, men sa wè mwen, m ap jije ansanm avè w. W ap jije avè m? Wi. M trape w piti wi, w ap leve men nan figi m. Ou konnen kisa m ap di w? Retire manman m nan jwèt la kounye a, se mwen ki nan jwèt la. Ou menm ki nan jwèt la? Wi, retire l ladan l. Ebyen, n ale tande, demwazèl. Ann ale tande. Ok. Bondye, ou wè a kiyès ou an afè wi. M wè sa. E ou menm tou m ta swete w wè a kiyès ou an afè wi. Machwè kastò la la. Monchè m vle pou banm travay la map travay kounya pou mwen kap dirije misye. M fè li peye frekan li te fè a. Sa èske ou vle pou travay se ou menm kap dirije pou misye? Wi, m sou tèt li. Ok. E kòm mwen avè w nou alèz lontan, men pa devan lwa ou pa gen sa. Se mwen avè w ki alèz. Se pa lwa ou ki alèz ansanm avè w. M konprann. Ou wè mouchwa sa? Ou prale nan ti chanm piti an. W ap pran yon poud. W ap fè kò l konsa epi w mare l pote l vini. Ok? Menm yon minit mwen pa ba w. Ok papa. Ok, sa e pitit gason m nan m t ap pale w la wi. Non bon, misye ap travay. Misye genlè pi rèd pase w. Kwè ti se l ap toujou. Ya. Gason, ou wè m avè w nou alèz. Men mwen di w se pa lwa yo ki alèz ansanm avè w. M pa pral nan limyè chapit pou ou anyen, pou m di w men sa w bezwen, non, m pa bezwen tout sa. Ok? Ou wè menm lajan m pa pran nan men w, m ba w garanti. Pa pral sou miche avèk sa. Lè w parèt w ap frape. L ap di w antre. Anvan w salye l, epi w rale sa. Men fò e si wè m ap rale pou lè sa. Li mèt w ap rale li pa mele w sa. Ok. Depi w annik parèt li wè w rale l, dja. Sèlman si m pa jwenn travay la m ap vin la. Afè zanmi an ap. Mwen alèz avè w men se pa lwa w ki alèz ansanm avè w gason. E tout bagay sa yo la. Woy se la nou pa pran presyon nan nou pa gen sa nou pa fè isit lan la. Mwen jis mete w alèz. Depi w parèt sou li rale l. E si w pa vle li nan fòm sa, ou ka di m nan kiyès fòm ou bezwen. M te vle sèl yon lame m te ba li. Ou vle sèl yon lame pou bay li? Ok. Ou konn sa w fè? W ap rale l. Pandan w fin frape epi w ap rale l. Anvan w antre wi, epi w siye men w konsa avè l. Wi, epi w mete l nan pòch ou. E ou bay yon lame ak men dwat. Ou konprann sa m di w lan? Wi. Depi w parèt ou rale epi w frape, ou siye men w konsa avè l konsa. Epi w bay yon lame ak men dwat epi dja. Tout bagay ok. Tout bagay ap ok. Ah m konte sou ou. Ah monchè, bon m di w wè menm, bon lè w vle, si w wè l pa mache, ou mèt kite kòb ou. Si w wè l mache tou, wa vin peye l. Men ak kondisyon ou pa vin peye sa ki vo li byen rive w. E ak kondisyon li pa mache. Sèl si li pa mache. Si li pa mache sa m fè? Fè m sa w vle. Men. M ap kraze. Ou mèt ale wi. Ok papa. Evens poko antre kisa m pral fè? Èske se vre sa yo di granmoun nan Evens fou m antre kilè sa m ansanm avèk Evens? Kounya si Evens fou kisa m pral fè? Tèt mwen gentan fè m mal wi kisa m pral fè? M pa konn anyen nan bagay bòkò. M pa konn sa k pase. Èske se paske l ap panse de manman l ki mouri an ki fè l fou? Non, fò m al lakay mwen pou m al chanje pou m al konn kòman bagay sa pase. Paske m antre pou Yvens, epi pou m tande Yvens fou. Kòm m poko kwè nan sa yo di nan paske m poko wè a je m. E sa li pote gason nan pou mwen frè. Ou pa bal respè a. Ya. Silab. Respè wi. Ok. Wi, ti silab. Bagay yo kòmanse mache. La premyèman, m gon dam, m te fè yon bagay pou li, li poko janm fin peye m. Li te fin peye m, papa. Dam nan wi. Li te fin peye w? Ok. Depi li te fin peye w dja ou poko di m anyen de lajan sa yo. Paske m gon fason nan mwen depi m fè yon bagay pou yon moun pa fin peye m, m pa nan blèk blèk ansanm avèk ou. Ant m defèt li. Ou konprann sa m di w la? Epi m pral mache paske ou konnen m pa renmen chita, m pral fè ti soti, ou konprann sa m di w la? Nenpòt bagay, n ap fè siy. M bezwen yon telefòn m achte pou ou frè m. Oke gason m? Dja. Se pou li ta kite m jwenn li. Pou li ta kite m jwenn li. M t ap fè kaka, se pou li te kite m jwenn li. Kote limyè m nan? Limyè m nan pèdi wi. Li fè m pèdi limyè m nan. Li fè m pèdi limyè m nan. Ooh! An, sa vle di vye timoun sa kanpe li fè m deklarasyon jodi a. Mwen menm Mèlin. Ebyen, se ou k ap fè m mechan. Kounye a la, m gen a manman w. Sa vle di ou pase manman w pran devan. Ebyen oke. M gentan konnen m gon plan pou ou. M ap fè w bèbè. M konnen depi m fin fè w bèbè, ou p ap ka gen anyen pou di. W ap wa de je w men ou p ap ka di anyen. Apre m fin fè w bèbè, M a mache sou manman w. Ann al wè. Paske m gentan konnen mwen menm Mèlin, m pa manje anyen ki frèt. M pral nan mouda manman w. M pral nan mouda w avan m ap fin fè w bèbè, apre sa m al nan mouda manman w. Ann al wè. Oh, kote Ivens ye? M ap chache li, m pa ka wè l. Oh, se pa Ivens? Ivens! Oh, oh, nan ki eta w ye la, hein? Oh, nan ki eta w ye la, hein, pitit? Oh, Ivens, se mwen wi, tonton wi, ton Pikèt. Oh, nan ki eta w ye la, pitit? Oh, ki sòt ou gen la menm, hein? Ivens, pran tèt ou vin gason. Bon, nan ki eta misye ye konsa? Vin pale w pitan. Ann ale, vin pale w. Oh, Ivens, kòman w ye konsa pitan? Chè Ivens, m pa ka konprann kòman w ap gade m konsa. Ah!